konnen fò nou fò al legliz lan wi bèz. Paske deyò a pa gen anyen ladan l. Fò al legliz lan. M prale wi men m konnen m poko. Sa w ap fè toujou ou pa M ap gentan. Non pa gen afè gentan. Yo, Bato, ti soti nou te fè dènyèman an, menn. M jwenn anpil moun ap felisite nou pou sa, y ap di nou te trè rèd, menn. M konnen fò nou kontinye jere ti branch la, bagay sa yo. Ah, BL mwen, gen ba, ou pa menm bezwen di konnen e ti jèn nou ye, monchè. Nou sipoze fè efò pou nou rèd, monchè. Yo, BL, gade. Medam sa yo te rèd wi, Bato. Èske w konn medam sa yo menm? Timoun Janvye wi, Bato. Janvye, ki Janvye? Janvye ou konnen an menm. Toujou nan katye Dezam nan, rantre Kafou kote. Oh, eben, yo, m plen zanmi m nan blòk sa wi, men, eben, genlè fò n ta fè yon moute Janvye pou nou tcheke blòdè n yo, menn, paske si n tcheke yo, n ka ri pi vit ak de medam yo, baz. Pa gen pwoblèm, baz. N ap fè yon jou pou n monte, menn. Eben, pa gen pwoblèm non, baz. Mwen, medam yo gentan nan may mwen la, baz. M santi m pa ka rete ankò non, menn, m tou lage, baz. Pa gen pwoblèm, baz. Ya w a pase tcheke m bò la. Sou moun, sou moun. Ou wè moun ap bay. Bòs wi. E kounye a la, depi talè m ap tann ou menm pou m tcheke bagay yo. A monchè Bato, e pa fòt mwen non. M te pran ti pàn kawotchou men m te ret ap ranje, m pa konn fè la lontan sa wi papa. Ok, an ok. Maten m chita nan baz la la, m pa wè yon grenn nèg non mesye. Kot nèg yo ye? M pa wè grenn nèg depi maten non. Richard! Oh, sa k gen la resan? Nèg poze menm. Ah, ou konnen depi maten m chita nan baz la la, m pa wè kote lòt grenn nèg la non. Ah, pwoblèm ou pa wè maladi deyò menm, nèg pa met tèt deyò menm. Sa k gen menm apre sa menm, sa k gen menm? Nou poze tout moun nan karantèn. Ah, m wè w trè rèd wi apa. Oh, sa k gen la John, sa k gen? M pa wè w menm non papa. Ah, depi lòt jou m pa nan baz la la. Ah, depi lè m pa wè w la papa, e pwoblèm yo di m w ap bay menm. Sa k gen menm, sa k gen menm? E pa nou papa, may k ap mete. N ap byen fè l. Yo vrèman bèl anpil wi papa. Serye wi Richard, serye ka pase wi. M pa konn sa nou bezwen nan bèl wi non, m pa konn sa nou gen nou bout chalè konsa non mesye. Oh, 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 sa k gen menm, sa k gen menm? Sa k gen? Sa fè lontan m pa wè mesye, sa k gen menm? Sa k gen mesye? Oh, Bato! Nou pa nan geto a men nou lage nou atè a plat wi papa. Lage n plat mesye, oh. Sa fè lontan m pa wè. Mwen konnen, nou angaje. Mwen konnen depi w bezwen pa gen angaje. Se yon enfòmasyon nou bezwen de de medam nan zòn nan, nou oblije deplase pou nou vin chache enfòmasyon an paske nou konnen se nou ki zanmi nou nan zòn nan e se nou k ap ka ba nou enfòmasyon sa a. A, nou konnen se mwen ki bòs zòn nan, si nou bezwen enfòmasyon e mwen pou nou tcheke mesye. Ki medam? Montre m foto medam yo. Oh! Misye pa misye deplase. Misye se misye ye menn. Misye toujou ap pran pòz jèn jan, jalou pase l pa gen. Nou gen chans nou te pa tou kraze telefòn nan. Tèt chaje. Ah mesye, ebyen finalman kòm misye deplase, èske nou menm nou ka ban nou enfòmasyon de medam yo? Monchè, se de timoun nan zòn nan, gen youn ki legliz, gen youn ki pa legliz. Men se de timoun ki pa janm nan anyen. M pa janm tande move nòt de yo nan zòn nan. Se de timoun nan zòn nan, tout nèg ta anvi rive sou yo men yo pa ba yo bò. Se sa mesye, sa vle di se de moun ki gen yon bon repitasyon nan zòn nan? Wi, bon renom. Ebyen, pa gen pwoblèm non mesye. Mèsi pou enfòmasyon an. N ap kwaze. Pa gen danje, bòs Fabio. VIV baby. Easy Kilbert. M ale, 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 m ale. Ti zanmi m yo mande pou mwen, yo m ale. Ti zanmi m yo mande pou mwen, yo m ale. Ti zanmi m yo mande pou mwen, yo m ale. Ti zanmi m yo mande pou mwen, yo m ale. M ale, m pa p retounen ankò. Men yon jou n a wè ankò. M di yo m ale. Pastè G! Fò m pa reponn. Ah, m nan blòk la la, papa. Yo, se yon enfòmasyon m bezwen la. Men mwen konnen yo m gen nan blòk la la, m panse nan m ka jwenn moun yo. Monchè, ou konnen ekip mwen ye, monchè. Si w bezwen enfòmasyon, mwen pou tcheke, monchè. Yo, de medam menm, de medam menm, nou bezwen enfòmasyon de yo menm tout. Ban mwen yo, monchè. Kèt, m rekonèt yo wi menn. Kote yo rete la menm nan zòn nan? Yo rèd wi. Bon, ebyen di w menn, ann ale. M pral jere sa pou ou frè. VIV baby. Easy Killberry. M ale, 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 m ale. Kèt, mesye yo tounen mesye. Ou konnen menn, sa fè lontan m pa wè w. Pa gen anyen m ba w, e ti pen sa m jere, m jere nan tèt ou wi. Men, pa gen pwoblèm, depi maten m potko gad anndan asyèt la. Pa vle vini ankò. Men yon jou na rewè ankò. M di yo m ale, m ale. M pa vle vini ankò. Men yon jou na rewè ankò. M pase mizè, menm lè m gen gou mwen lekòl mwen yo serye. Pafwa m konn travay men se pa mwen yo peye. Kounya m fin lekòl èske m ka nan betize fè moun ap ranse. Dat m pa wè ti mesye sa yo, gad gwosè bato, gad babou. Kòman n ye demen la m ye? Ou konnen nou poze, n ap met may. Humm, ti mesye yo vin etranj wi. Se sa, yon enfòmasyon nou bezwen nan zòn nan. Nou vrèman pa gen tan. Ou konnen depi w bezwen, nou pa angaje. Depi w bezwen pa gen angaje. Se enfòmasyon nou bezwen nan zòn nan, nou oblije fè zòn nan. Humm, gad kòman ti mesye yo vin la. Wa wè sa sa ye. Wi, oh, anpil wi. Ebyen medam nou pap rete non but m panse nou prese m panse n ap rewè yon lòt lè ankò. Ebyen ok. M te kontan wè nou wi. Dakò nou menm tou. Dakò. Chè Bato, m ta santi m kòmanse grangou la wi menn. Sa w panse fò n ta manje pen an menn? Yo, mwen m ap mache lè w pa bite m ap bite ba yo pa ban mwen la menm baz. Ebyen pran pen an menn. Nou pa ka gen pen nan men nou epi nou ret grangou menn. Bon, kwè m t ap pale a medam yo monchè. Fò n te jere bagay yo yon jan monchè. Bato, an pasan menn, mwen k ap manje pi fò papa. Oh! Ou pa ta pri m bòdè? Pi gwo nèg pase w ap manje pi fò. Monchè, m pi gran monchè, mwen k ap manje pi fò. Non monchè, bagay yo pa ka konsa monchè. Bato ban m kase l non menn. Oh! Ou pa ta pri m? A ou mèt ban m kase l monchè. Bagay yo p ap ka konsa w jan w di l la frè. A Bato monchè, ban m kase l. Non bagay, ou ka kase l, ou ka kase l, w ap kase l a yon mezi ou p ap ka manje pi fò a. Non monchè, oh non monchè, bagay la pa ka konsa monchè. A Bato monchè, m pi gwo nèg pase w. Non baz, non, w ap ka pran pi fò non. Gade, nou chak ap pran ti kal. Nou chak ap pran ti kal kounya, n ap kite rès la monchè. Non, men m ap manje, fò m manje pa m Non, sa k nan men m nan m ap tou pran, non Bato. Non monchè, bagay la pa ka konsa baz. A Bato monchè. Kite m kase l non men. A Bato.